Kenel, n ap pran Kenel. Osnal, nou la a avèk gitaris moman an, mesye ke majorite de jèn gitaris k ap jwe kounye a, yo oblije moute YouTube oubyen yo oblije moute SoundCloud pou y al tande kijan piti sa ap jwe. Jodi a, n ap entwodui piblik la avèk Kenel jodi a pou n moutre ke talan an se pa yon bagay ke nou jwenn atè, se nan tèt li ye. Brother, kòman aktivite a ye fanmi? Bon, tout bagay anfòm wi, kòm ou ka wè l nou fatige paske ou konprann nou sot ba yon bèl pèfòmans la ak òkès lan, donk se yon plezi pou nou, pou rele nou, pou n pale avè w. Jwèt gita sa ke ou genyen an brother, èske w ap swiv des Haïtiens oubyen w ap swiv des étrangers pou ke ou ka bay jwèt gita sa anndan Septentrional? Mwen jwenn enfliyans mwen patou, pa sèlman ayisyen kou etranje, se tout. Nenpòt sa ki sonnen, nenpòt gitaris ki jwe, konprann, li kapab pèmèt mwen, so, dekouvri yon bagay. Ou konprann? Pa gen inyorans ladan. Menm si yon moun te fenk kòmanse, oubyen li t apeprè menm nivo avè m ou pli, nou tande, nou swiv yo, konprann, epi nou menm, sa pèmèt nou, jodi an, nou fè tèt nou. Depi a ki laj ke w ap jwe gita? Bon, mwen kòmanse de, presizeman depi an 2002, 2002. W ap jwe anndan Septentrional oubyen ou kòmanse jwe gita pèsonèl? Kalite jan ke w ap jwe gita sa la a, depi an 2002 sèlman ou kòmanse jwe gita? Wi, an 2002. Waw, ankò yon fwa felisitasyon brother. Mèsi monchè. Èske se yon enstriman ke ou te renmen depi oparavan oubyen se nan pandan w ap grandi ke ou vin apresye l? M fèt nan fanmi mizisyen, men plis de gitaris. Oh, ok. Donk se te tout rèv mwen pou mwen m te devni yon gitaris e kontinye avèk don, konprann, ke Bondye ban nou. Nan moman an, èske pa konn gen guitar player k ap jwe nan HMI la ki rele w, ki mande w ti fòmasyon pa rapò avèk jan ke w ap jwe a? Nou pataje anpil, paske nou tout se yon sèl bagay n ap fè, se pou n kab bay Ayiti yon lòt imaj, yon lòt nivo, ok. Nou nan, nou menm nan domèn pa nou, se konsa n ka prezante, ou di mwens, e mete Ayiti, konprann, aux yeux de tout le monde, ok, donk nou pataje sa n genyen, yonn bay lòt, ou konprann, se konsa, nou tout se yon sèl, tout mizisyen, konprann, se yon sèl travay la n ap fè pou Ayiti, konprann, n ap travay pou HMI la, se sa. Lè w ap jwe konsa, èske jan de piblik ki devan w lan, ou pa jis, ou gen bagay ke w fè, ou pa t fè nan repetisyon, ou pa jis di, bon, ke m fè yon chanjman? Bon, men sa k pase. A chak fwa ke m gen pèfòmans mwen, prèstasyon m depan de ki piblik ke m gen devan m. Paske sous denspirasyon m se nou menm. Ok. Ok? Paske Èske maestro a pa konn fache? Sorry wi, si m detounen w. Èske maestro a pa konn fache pou l di, bon, sa w ap jwe la a, ou pa t fè l nan repetisyon? Bon, m poko fè remak sa. Ok? Paske tèlman w ap byen jwe. Ok, vas-y. Bon, wi, ou konnen, n ap fè efò. N ap fè efò, se sa. Ankò yon fwa, fanmi, m ap di w felisitasyon. E osi, m ap di w, m pa konn kijan ke pou m di w konbyen de moun k ap swiv ou. Ou timoun toujou, but, e ou gen anpil gwo moun k ap swiv ou, fanmi. Ou gen anpil gwo moun ki vle yon ou menm. Ki mesaj ke w ka voye pou jèn guitar player yo k ap jwe gita epi tout poko fin abil nan HMI la? Bon, mesaj mwen toujou ba yo, se ke kontinye aprann, ok, aprann nan lòt nivo pou n bay mizik ayisyèn nan yon lòt, konprann, yon lòt imaj fas a mizik, konprann, lòt peyi yo, paske nou bezwen remonte, konprann, nou bezwen renèt, mizik ayisyèn nan bezwen renèt a ses cendres, e se nou menm, konprann, ki pou pran konsyans de sa, sa k deja pran konsyans deja, melanje ansanm avè lòt yo, pataje avè yo, pou n toujou travay, pou n prezante de la bonne musique. Konprann? Se sa. Brother, felisitasyon man, paske m apresye jan w ap jwe man. M apresye, ou wè m pa konn jwe gita, ou fòse m al jwe gita. Paske ou di m 2002, mwen panse ke depi a laj de 5 an ou t ap jwe gita. Non, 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 non. Ou konprann, ou di m 2002 pou w ap jwe jan w ap jwe a, brother, ou voye m al jwe. Ok, mèsi, mèsi mesye. Ay fanmi, one love. Se KTNL ki te la ansanm avèk nou, ki t ap eksprime l ansanm avèk nou pou ta di nou kijan ke li t ap ekstrèmeman byen jwe nan HML. Ankò yon fwa, Rosnald Brother, m ap di w remèsiman avèk ou menm ki te pran ti tan sa a pou ke ou te ka kanpe dèyè kamera a pou nou, pou te ba nou tout sèvis sa yo. Nou pa konn kijan pou nou remèsye w, Rosnald, e osi tout moun ki te ba nou sèvis pandan prestasyon an la a, tout moun ki te kenbe kamera pou nou tou pandan prestasyon, paske lokal la yon lokal ki trè difisil, fè ke ou gen moun ki ede w nan lokal la. Menm lè ke ou met stand pou ke yo ka kenbe kamera, akoz de bas la, l ap souke kamera, nou te jwenn anpil moun ki pa konnen nou, nou pa rekonèt yo, ki jis wè nou, ki apresye travay nou, ki di ba nou kenbe kamera pou nou. Osnald, n ap di w mèsi brother, e osi tout lòt moun yo, n ap di yo gran mèsi. Se te byen Black Critic Show ki te la, live nan Family Malò pou te ka voye retransmisyon sa pou ou. Osnald, thank you man. All right. Black Critic Show every Friday from 6 p.m. to 9 p.m. on radio Différence FM 92.5, Radio Mega, www.radiomega.com, Radio Mega Haiti.com, 91.9. Tout dènye mizik, dènye nouvèl sou atis ayisyen nou yo in the Haitian music industry, anvwaye espesyal, repòtaj, live performance, epi benefisye de free ticket sou kèlkeswa pwogram ayisyen ki ap fèt nan blòk pa w la. Enfo, rele nou nan 908 220 56 00, 908 344 15 00, 862 234 72 62. Oubyen tcheke nou sou Black Critic Show a commercial.com, sponsored by Paris Hair Design and Altidore Accounting. Black Critic, kritike m jan w vle, paske m son black, sa se Wanito. Bon, yo pa peye. Black Critic Show, we love you. M panse se entertainment show, li la. La, la. Aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. N ap tande Black Critic Show chak vandredi de 6 è a 9 è nan Radyo Diferans 92.5 FM e nou ka tande n online nan radiomètga.com. Black Critic Show, yo nan cho. Yo pran nan cho. Epi e yo k pou bè. Ay. Black Critic Show, we love you. M panse se entertainment show, li la. La, la. Aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo, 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 whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. This is your boy J Beats and I'm signing out. Each and every Friday, listen to 92.5 to Black Critic Show, 6 p.m. to 9 p.m. Ki Black Critic. Mèsi Black Critic Show. Black Critic Show nou nan show a la. Harmonik nan show a, Nicky nan show a la. Yo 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 Black Critic Show bon bagay Mikaben avèw one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay, baww!